An, m panse manzè wi. Kouzen! Kòman w ye la? Nou la wi kouzen. Hein, ou pa ka pale? Kisa w gen la? Tenis ou voye mwen? Ah! Mèsi anpil kouzen. Mèsi anpil kouzen. Tenis wi kouzen. Ah! Sa pral fè m 2 tenis wi kouzen. Mèsi anpil kouzen. Mèsi anpil. M te tou wè lè w pa rele non gon sipriz pou mwen. Kiyès k ap ban mwen l? Jewòm? Ok. Kot Jewòm ye? Kafou? Ah non kouzen. Sa e tenis pou Jewòm, e pa tenis mwen voye la. Enben, wi kouzen tenis Jewòm ou voye kouzen. La plèn m ye wi. Pou m pase jis Kafou, pou m pase tout wout sa m al jis Kafou. E pa pou blokis non. Non wout la pa bare. Men m pap ka al dèyè tenis nan Kafou kouzen. Wa voye yon lòt mwen tande. Sa e tenis Jewòm ou voye pou li a. Al mèt kenbe l kouzen sa e nan mouda Jewòm. Ok kouzen pa gen pwoblèm. Sa e tenis Jewòm ou voye ka kouzen pa tenis pa w m voye.